Videyo jodi an se yon videyo konsèy li ye, se sou sa m te baze e videyo chanèl mwen an, se sou sa l te baze pou m bay ti jèn menm jan avè m k ap leve konsèy e pou yo pa dekouraje a lavi an. Se sou sa chanèl lan te baze, se sou sa m te reflechi pou m te fè yon chanèl, paske gen yon pakèt bann jèn e ki p ap itil anyen nan lari an, e gen yon pakèt jèn tou e ki vle fè e ki pa janm fè yon sakrifis, èske w konprann, nan lavi an, pou yo ka reyalize rèv yo. Se sou sa m te baze antanke yon jèn parèy ou k ap gade videyo m yo la, èske w konprann, antanke yon moun k ap panse menm jan avè w, k ap gade videyo m yo la. E se sou sa m te baze chanèl la. E menm ke w wè chanèl la pa kòmanse sou sa l te baze an, e te baze sou fè w griyen dan w tou, e pase ti strès lakay ou, men se plis twolaj ki fèt sou chanèl la, se plis prank ki fèt sou chanèl la, e sou bi l te baze an, l pa janm fèt. M toujou tande gon pakèt moun k ap di e lavi pa janm ofri yo anyen. E kite m di w jodi a, jounen jodi a, e se pa lavi a k ap vin jwenn ou kote w chita, kote w ap plenyen an, e pou l vin ofri w yon bagay. E toutan ou pa chache, ou pa bouske lavi a, e ou p ap janm wè sa lavi a ofri w. E w ap toujou wè moun ki genyen, w ap toujou wè moun ki sou bèl machin yo. E moun sa w wè ki sou bèl machin yo a, se bouske yo te bouske lavi an pou yo te wè sa lavi an e gen ladan l. Moun sa w wè ki gen bèl kay lan, li pa t rete menm jan avè w ki t ap plede plenyen lavi pa janm ofri l anyen an, se bouske l te bouske lavi an pou l te wè e sa lavi an e gen ladan l. E moun sa w wè ki gen gwo biznis lan, e li pa t rete menm jan avè w ki nan yon ti kwen chak jou, e ki p ap fè anyen, e ki p ap bouske lavi an, k ap di lavi an pa ofri l anyen. Li te bouske lavi an pou l te wè sa lavi an gen ladan, ki fè l te vin gen bèl biznis sa kounye a l ap fonksyone avèk fanmi l, madanm ni, pitit li. Kite m di w jounen jodi a, pa chita, pa chita, pa chita plede plenyen lavi pa janm ofri w anyen. Lavi an p ap vin kote w chita pou l vin ofri w. Toutan w pa bouske lavi an. Ou pa ta renmen w wè bèlte lavi an menm jan lòt moun k ap jwi bèlte lavi an. Ou pa ta renmen jwi l tou. Men pou jwi l, se bouske pou bouske nan lavi an. Èske w konprann? Men si w pa bouske ak lavi an, lavi an p ap janm ofri w anyen. Pou jwi bèlte sa, se goumen pou goumen, batay pou batay wi. Si w ka met kout pwen nan figi lavi a, e met kout pwen nan figi l wi. Moun sa w wè ki gen bèl kay la, e pa de kout fay li bay lavi a nan figi l non. Li te met brenn nan brenn li pou l te wè bèlte lavi a. M pa konn si w konprann mwen. M swete w pataje videyo sa paske gen moun ki bezwen konsèy. Konsèy sa ka pa rive sou ou, men l ka rive sou yon lòt moun. Pataje l avèk zanmi w, frè w, sè w. Pataje videyo sa pou mwen. M swete konsèy sa yo rive sou ou, ou menm ki jèn parèy mwen. Ou menm k ap viv nan yon lòt peyi, ou menm k ap viv Ayiti. M swete konsèy sa yo rive sou ou. Ou menm k ap plede plenyen lavi pa janm ofri w anyen. Ou menm k ap plenyen ou te leve avèk Wilden la a. Ou lè n gentan ap woule bèl machin, li gentan gen bèl kay, bèl biznis, l ap fonksyone a madanm pitit li. Ou pa t konn si Wildene batay li te batay. Li pa t chita menm jan avè w ki t ap di lavi pa janm ofri l anyen. Ou pa t konn si Wildene batay li batay pou l wè bèlte lavi a. M swete w menm travay, bouske lavi an pou w ka wè bèlte l. Lavi an p ap ofri w anyen, p ap janm vin ofri w kote w chita a. Se w pou bouske lavi an, pou w wè bèlte lavi an, epi pou pa janm di sa w ap di ankò. Moun lavi a ofri yo, se pa pi bon yo pi bon pase w. Se pa figi yo lavi a ap achte non. Sa k fè w wè y ap jwi lavi a. Pi bèl ke ou a. Se pa figi yo lavi a achte. Yo bouske, yo travay pou sa. Sitou travay pou sa ou menm. M swete ou pa di sa w ap di ankò. Lavi a bay tout moun kout frèt. Lavi a frape tout moun atè. Li met do tout moun atè. Men, gen moun ki towo pase lavi a. Moun ou wè ki ap jwi lavi a, yo met brenn nan brenn yo, yo towo pase lavi a. Ou ka met brenn nan brenn ou tou pou frape lavi atè. Lavi a pa gen fòs pase sa non, pase jan w panse lavi a gen fòs, ou pa ka frape l atè a non. Lavi a, ou ka frape l atè lè w vle wi. Men fòk ou gen yon panse. Fòk ou batay, fòk ou goumen pou frape lavi atè. Sa se premye konsèy mwen pou ou. Nou pral pase sou dezyèm konsèy la. E pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo nou a lè e a tan. Pa bliye pataje videyo sa avèk fanmi w, zanmi w, paske videyo sa li menm li ka pa rive sou ou, li rive sou yon lòt moun. Pataje l, pa fè rasis, pataje l pou nou. Jan m sot di w la, li ka pa rive sou ou, li rive sou yon zanmi w, li rive sou yon fanmi w. Jounen jodi a, gen moun ki chita l ap ret tann yon konsèy konsa. Gen moun ki chita la ap ret tann yon konsèy konsa. Pataje videyo a pou nou. Sa se premye konsèy nou. Nou pral pati sou dezyèm. Dezyèm konsèy. Gen anpil moun nan lavi sa ki pè kritik. Ki pè kritik. Kite m di w. E si w pa jwenn kritik nan lavi sa, ou p ap janm rive kote w prale a. Kritik nan lavi sa, bat pou pran l kòm yon fòs. Moun ki bò kote w la, antouraj ou, li p ap janm dakò pou w ap moute kite l non. L ap toujou bat pou l kreye yon kritik ki pou detounen w pou w ka menm jan avè l wi. Kite m di w, pa pè kritik nan lavi sa. Depi w ap batay, bat pou kritik sèvi w yon fòs. Po sa ou wè w ap gade la nan videyo a, po a ou wè w ap gade la. Lè m fenk al nan travay la avè l. Di w sa zanmi m yo di m. Sonje m di w chanèl sa a se chanèl m di w pou ki bi m te kreye chanèl la. Se pou m ka esplike w istwa m. Se pou m ka esplike w sa k rive m. Se pou m ka esplike w sa m pral fè nan lavi m e sa m reyisi nan lavi m. Pou lè m vin kòmanse gen tchotcho pou di John te goumen, l te batay e pou l te reyalize rèv li. Kite m di w, lè m fenk al vann po sa nan travay mwen avèk kòlèg travay mwen yo. Se pa tout moun, sonje m sot di w, se pa tout moun k ap asepte yo te nan menm nivo avè w pou deplase e pou al nan yon lòt nivo. Y ap dekouraje w kanmenm. Menm ke yo p ap rayi w pou sa w ap fè a non, men y ap dekouraje w, y ap kreye yon kritik pou yo fè w dekouraje. Gen k di, ou vin achte, ou vin achte vye bagay ou yo pou vin fè milyon sou do moun. Gen ki di, e atè l jwenn vye po yo wi. Ou wè l vin vann, ou wè l vin vann nou la. Yo zanmi m, y ap toujou ret zanmi m. Men kritik sa y ap ban mwen an, l ap ban m fòs. M ofri yo l. M pa met po m nan valiz mwen pou m di m p ap ofri ankò, m p ap vann non. M al ofri lòt moun toujou. E kite m di w tou, lè Bondye ap fè travay li, li fè travay li jan l kapab. E m al ofri lòt moun toujou. Gen yo, moun m ofri yo pran l a de bra. Èske w konprann? Yo pran l a de bra. Bon, gen youn te rete, m pa t jwenn moun li retounen, m t ap retounen avè l, m annik rale po a e pou m ale vann. Pou m al mete l nan valiz mwen, m rale de, pou m bay yon moun, e m te gen lòt nan valiz mwen, m pa t jwenn moun ki te pou m te ofri. Pandan m pral mete l nan valiz mwen, gen yon patnè m ki te, yon patnè m, yon kolòn mwen, ki te vin pran yon bagay, li di, o, epa w gen po? M di, a, m ap vann sa la, e patnè m, ou konnen, m achte sa yo, e m ap vann yo tèl pri, tèl pri. Li di, a, kite youn pou mwen, monchè. Li di, kite youn pou mwen, m ap pran sa. M vann tout, gras a Dye. Se sa m sot di w nan premye konsèy m sot di w lan. M sot ba ou an la, se sa m sot di w. Si w pa batay ak vi an, si w pa goumen, si w pa met fay nan figi lavi an, ou p ap janm wè bèlte lavi an. Di w sa k fè m kontinye vann li? Paske m konnen ret chita ap plenyen di lavi an pa ofri m anyen, se pa sa k pral yon solisyon pou mwen. Se mwen k pou batay a lavi an pou m wè bèlte lavi an. Kite m di w jounen jodi a ou menm ki te kòmanse yon bagay poutèt y ap ba w kritik lan, ou kanpe l. Monchè, machè, retounen ak sa w t ap fè a tande. Paske kritik moun sa yo ap ba ou an, yo p ap vin ba w lajan ou t ap fè sou sa w ap vann nan. Nan lavi sa w ap toujou jwenn kritik tande. M chonje m ap gade yon videyo avan yè. Kounye a misye gen bèl kay. Li sou yon machin ki rele Porsche. E tèt la ka leve. Kounye a sou li nan yon kay ki gen tèren, ki gen yon gwo lakou. E si w ap vin lakay li, se sekirite a ki pou rele anndan pou l di ou gen vizit, e èske m mèt bay moun sa a antre. Men lè l te kòmanse avèk travay li t ap fè a, moun yo t ap rele l vakabon. Yo t ap kritike l. Men kounye a, travay li te kòmanse a, moun yo t ap kritike l la, se li ki ba l Porsche, machin ki rele Porsche lan, se li ki ba l bèl kay sa, se li ki ba l opòtinite pou l met moun ap travay avè l jounen jodi an. Kite m di w, konsèy sa yo, m ap bay yo, m santi, yo, m konsantre. Pataje videyo a, pataje videyo a, pataje l avèk fanmi w. Konsèy sa ka pa rive sou men l rive sou yon zanmi w, sou yon fanmi. Abòne avèk chanèl la. Abòne a chanèl la. Èske w konprann? Lè moun yo t ap ba l kritik lan, li pa t nwi de kritik lan, men li te konnen li te gen yon rèv, fòk li batay avèk lavi an. Èske w konprann? E l konnen e sitiyasyon li te pase a, li p ap kite ti frè l lan k ap leve an, e pase l. Èske w konprann? Li pa t pè kritik. Men kounya la a, lavi l bèl avèk sa l t ap fè a, yo t ap ba l kritik lan. Kite m di w nan lavi sa, pa janm pè kritik. Toujou batay a lavi an, menm ki y ap ba w kritik. E fè kritik y ap ba w lan sèvi w kòm fòs. Batay, goumen. Pou w ka reyalize sa w bezwen reyalize a. Kritik p ap fè w reyalize l. Lè w wè y ap ba w kritik ou fè kòlè e ou kite sa w t ap fè a, ou menm k ap vin pi mal, ou menm ki pral nan ben chen jodi a, jounen jodi a. Ou menm e k ap wè e moun ki genyen e pou al rale zam sou yo, pou al ba yo kout poud e pou ka eritye nan moun ki gentan gen lajan. Ou p ap janm eritye anyen. W ap toujou ret pòv. Pa pè kritik, goumen ak lavi. Dezyèm konsèy, nou pral pati pou twazyèm konsèy la. Pa bliye pataje video sa. Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn video nou a lè e a tan. Pa bliye ba nou yon jwaye ki se like. Pou YouTube ka pibliye chanèl la e pou fè moun ki pat konnen chanèl la konnen chanèl la e ki pral tande e bèl ti konsèy sa yo e ki pou kòmanse gen fòs e jounen jodi a pou kontinye travay. Nou pati pou twazyèm konsèy, twazyèm konsèy. Gen anpil moun m wè k vle dekouraje avèk lavi a. Kite m di w, jounen jodi a, pa okipe de sa k ap rive w, pa okipe de sa moun ap fè w pou dekouraje avèk lavi a. Ou wè lavi sa? Si w pa pran tout sa k ap rive w pou mete l an aplikasyon pou pran l kòm yon fòs, ou p ap janm reyisi nan lavi sa. W ap toujou vle dekouraje. W ap toujou vle tiye tèt ou. Imajine w moun ki dekouraje ak lavi sa, w wè sa yo tounen. Se wè yo wè moun k ap woule bèl machin. Se wè yo wè moun ki gen bèl kay. Se wè yo wè moun ki gen bèl biznis. Se wè yo wè yon moun ki ap viv yon vi ere. Se wè yo wè yon moun k ap antre yon kote yo pa ka antre. Kite m di w zanmi m, ou menm jèn parèy mwen k ap tande m. Pa janm dekouraje ak lavi. mezanmi? Ou wè rèv ou genyen an? Toujou batay pou li. Goumen pou li. W ap reyisi l kanmenm. W ap fè sa w vle fè a kanmenm depi w batay. Pa janm dekouraje ak lavi. Ou wè lavi? Se youn nan moun ki trèt anpil. M konn sa, se youn nan moun ki trèt anpil. Si w pa konn goumen, ou pa konn batay, l ap frape w atè wi, pou l fè w dekouraje. Men bat pou konn goumen. Moun ou wè ki gen mwayen yo. Se batay yo konn batay. Te pase yon pakèt etap ke yo pa t janm panse nan vi yo yo t ap pase l. Pa gen anyen k fasil nan vi sa. Ou wè machann chabon k ap vann chabon an? Ou di ti bagay sa yo ka fè l? Ou panse l fasil ou menm? Ou pa konn ki goumen l goumen pou l vin gen yon depo chabon ou wè a. Li pa t janm dekouraje ak lavi. Pou wè, ou wè moun ki gen bèl kay, ki gen bèl biznis sa, ou wè w ap gade a la. Li pa t janm dekouraje ak lavi pou yon jou. Li te toujou batay ak lavi an, li te toujou mete brenn li, mete may li, pou l te goumen ak lavi an, pou l te fisi lavi a atè. Pou l te ka reyalize sa w wè l genyen an. Moun ou wè ki te leve Wilden, Wilden ki bon zanmi w lan, ou wè ki te leve menm kote avè w la, ou wè kounye a la li gen bèl biznis li, l ap jwi lavi a, lavi a bèl pou li a. Li pa t janm dekouraje ak lavi non. Si l te dekouraje ak lavi a, li pa t ap gen bèl biznis sa l genyen an non. E Wilden ou wè, ou ap di, e la ti tenten an te leve avè m wi, kounye a l ap fè stil sou mwen, li panse se yon afè l ye a. E dekouraje l pa t dekouraje ak lavi a. Kite m di w menm jèn parèy mwen yo, pa janm dekouraje ak lavi. Tande, pa janm dekouraje ak lavi. Wilden ou wè kounya la ou wè li kouche sou kabann li, kabann li se lajan, ou wè l ap manje 50 reais, 100 reais, ou wè li ka achte yon bagay pou l fè tèt li plezi a. Se dekouraje l pa t dekouraje ak lavi. Ou tande? Li pa t janm dekouraje ak lavi pou l te ka reyalize sa w wè l genyen an. Moun ou wè ki gen bèl machin, kounye a, e jete l ap jete manje. Li te pase yon jou grangou, menm jan avè w. Li te pase yon jou, li t ap mande yon moun, li t ap mande yon moun ki pwòch li prete tèl kòb pou l te achte yon bagay pou l te manje, moun nan pa t ba li l. Li te batay, li pa t dekouraje ak lavi pou wè. Kounye a restoran, l ka rantre nan nenpòt restoran pou l achte manje, pou l fè nenpòt 100 moun kado. Kounye a, li gen mwayen. Èske w konprann? Li pa t dekouraje ak lavi. Gen yon etap pou l te rive. Li t ap bouske, menm jan avè w, ki nan yon peyi ki pa ka jwenn travay la. Gen yon etap pou l te rive 5 è di maten. E ou wè l ap voye lajan sou li an, e lajan ou wè sou pil kabann li an, gen yon etap li te rive 5 è di maten, li pa t ka jwenn travay, menm yon santavòs li pa t ka gen pou tèt pa l pou l te peye bis toutan e pa moun li mande. Èske w konprann? Sonje m di nou chanèl sa, se pou m esplike, m te baze, m te kreye chanèl sa, se pou m esplike nou e vi m, e sa k ap pase m, e sa m kòmanse ap fè pandan moman, e gen de moman m ap rive avèk rèv mwen, avèk panse m, sa m ap reyalize yo. Pou lè m fin genyen, pou lè ou wè m wè lavi an bèl, menm jan a lòt moun ki wè lavi an bèl pou yo a, pou n di, pou nou ka di Welden te batay, li te lite, ou wè sa m di w, si w wè kounye a l ap jwi lavi an, e batay li te batay, se yon konbatan Welden ye. Èske w konprann? Welden pa t dekouraje lè m di w gen de lè l ap leve a 5 è di maten, 4 è di maten. Li pa travay li pral travay non, li pral chache travay. Ou wè sa m di w, li pa t ka gen yon dola pou tèt li pou l te peye bis. Li pa t dekouraje. Paske l konnen lavi an se lite pou lite. Poukisa ou menm ou dekouraje ak lavi an? W ap toujou wè moun ki genyen. W ap toujou anbisye. Èske w konprann? Kounye a, ou wè Wilden gen kondisyon. Gen kòb, ou wè Wilden gen ka manyen ti 50 reyal, se pa gen kòb non, ka manyen ti 50, ka manyen ti 10 reyal pou l achte yon ti bagay bwè l bezwen. Li pa t dekouraje ak lavi non. Gon pakèt moun, pandan w wè m ap lite a, kote w wè m ap batay, m ap goumen pou m reyalize rèv mwen an. Gon pakèt moun ki te vle dekouraje m ak lavi a, men mwen menm sa pa t nan tèt mwen pou m te dekouraje. Rèv mwen se pou m te lite, se pou m te batay pou m ka reyalize rèv mwen. E m ap batay, m ap lite pou m reyalize rèv mwen. Pou ou menm k ap dèyè kamera, se pou sa m kreye chanèl la, pou lè m kòmanse ap woule rèv mwen, rèv mwen ki se yon bèl ti machin, bèl kay, m gen bèl biznis mwen pou ka di John te batay pou sa l, pou sa yo l genyen an. Èske w konprann? Jounen jodi a m di w batay, goumen, pa dekouraje, pa okipe okenn moun ki vle fè w dekouraje jounen jodi a. Kite m di w abòne a chanèl la toujou plis notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo nou a lè e a tan paske gen anpil moun k ap bezwen videyo sa ou menm konsèy sa yo ou menm ki dèyè telefòn ou, ou menm ki dèyè laptop ou, ou menm ki dèyè TV ou e m konnen konsèy sa yo ap rive sou ou, si yo pa rive sou ou, ap rive sou yon zanmi w, sou yon fanmi w, epi pataje videyo a pou nou, pataje l. pataje videyo a pou nou, kite yon like, se li k pral fè YouTube pibliye videyo sa pou fè moun ki pa t konn chanèl la vin konn chanèl la. Wi, pa janm dekouraje ak lavi a. Si w dekouraje ak lavi, w ap menm jan avèk moun k ap rale zam sou moun nan lari yo, moun k ap mande nan lari yo. Èske w konprann? Se moun sa yo pral vin devni demen si Dye ve. Pa janm dekouraje ak lavi a. Epi se te Odin Chouchou ki te pase nan kay la, ki te vin ba w de twa ti konsèy. Epi pa bliye abòne ak chanèl la toujou, peze notifikasyon pou w ka toujou jwenn videyo Wilden Chouchou a alè e a tan. Epi pa bliye kite yon like, epi pa bliye kite yon kòmantè tou. Kòmantè w ap itil nou anpil, ap fè nou fè plis efò, ap fè nou vin ak plis konsèy pou ou e ki dèyè telefòn ou an. Epi, piu! Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo, pa bliye like paj la paske san like ou, nou pap ka rive fè sa nap fè a. Abòne a chanèl la, peze klòch la pou ka toujou jwenn videyo nou lè n lage, envite fanmi w, zanmi w, frè w, ti sè w, toujou vin like paj la pou ka toujou jwenn videyo nou lè nou lage.